Bonswa chè fanatik k ap gade show lan, se Tine Show, show moman, show k ap fè aktyalite nan moman an. E nou se prezantatè pa w la, Flisca Ernest, akonpanye yon joli demwazèl, se Lovely. Lovely, e bonswa Lovely. Bonswa Ernest, kòman w ye? E nou anfòm Lovely, nou kontan avèk ou e jodi an nou gen yon gwo bout tonton atis kòm envite ki se Ton Zimbabwe. E bonswa Ton Zimbabwe. Bonswa Ernest, kòman w ye? E nou anfòm gras ak Dye, kòman aktivite yo ye? Nou byen, ou konnen n ap chèche kichòy pou n pote pou tchovi yo, djakout nou chaje, nou vin nan kay la wi. Ok. E deja nou deja wè se Ton Zimbabwe ki nan kay la avèk ou. E jis avan menm ke nou ale pi lwen, n ap mande avèk Ton Zimbabwe, èske l kapab prezante l dabò pou fanatik yo kapab konn kiyès li ye? Oh wi, oh wi, m deja prezante m. Ou konnen m se nèg pip la. Wi, gen nèg pip la, mwen fò m gen aktyalite pa m tou. Ebyen mwen salye chak fanatik k ap gade mwen, k ap koute mwen, kèlkanswa kote ke ou te ka ye sou tè Bondye beni kreye a. Ou konn sa wi. Ebyen kounye a la se Tonton Zimbabwe ki frape pòt lakay nou. M frape pòt lakay nou e m konnen n ap ouvri pou mwen. Anpil moun ap mande kiyès ki Tonton Zimbabwe. Tonton Zimbabwe se yon ti nèg ki sòti nan zòn Mawo, se sa k fè ou wè mwen menm, mwen rele Tonton Zimbabwe ti nèg Mawo a. Mwen se pitit Emilia Noël ansanm avèk Edonel Séraphin. Sa vle di, ou si w bezwen konnen plis toujou, ka tcheke mesye Ernest ak Bon Batistè, m ap konn plis toujou. Se sa. Ok, Tonton Zimbabwe. Tonton Zimbabwe, premye kesyon ke m vle poze w, alò sa m te vle w prezante w dabò, men premye kesyon. M pa gon alimèt la, prete m silvouplè, m anvi rale yon baf. Monchè, isi a non, nou pa fimen. Mezanmi. Pa gen pwoblèm, nou pa fimen isi a. Enben, pa gen pwoblèm non. Ok, Tonton Zimbabwe, premye kesyon m ap poze w, Zimbabwe, ki rezon menm ki fè w antre nan sinema? Bon, pou m byen di nou, rezon ki fè m antre nan sinema, se paske gen yon gwo potorik gason ki deja nan sinema e ki fè anpil nan sinema ayisyen nan, fò m di w, se rezon sa a, m tèlman renmen li, lè m ap pase bò yon sinema, m tande l anndan an, sa ban m pouse m antre anndan. Men te gen yon gwo nèg nan pòt la, yon gwo bouwo. Koulye a la, pou m te oblije antre, fò m di w se yon nèg ki te renmen souse piwili li ye, m lage yon piwili nan men l, pandan l ap dekachte piwili a, m tou file kò m antre. Ton Zimbabwe, alò, m vle konnen egzakteman èske yon atis ki enterese w nan sinema a, oubyen depi lè w fèt ou te gen yon anvi pou sinema, èske se rezon sa k fè w nan sinema a? Bon mwen menm fò m di w m fèt anndan yon sinema deja wi, m fèt anndan sinema. Ou konnen chak ayisyen se yon komedyen, chak ayisyen se yon atis. Alò pou byen di w, eskize m wi ti matmwazèl ou ka frape do m la pou mwen? Wi m ap frape pou ou wi. Eskize m wi konnen. Ebyen se sa k fè m kapab di w mwen menm m fèt deja anndan sinema. Sa vle di, si w wè m pa pote siyati sinema se paske manman m te konsa konsa wi. Men se sinema wi papa m. Kòman konsa konsa? Li te ti jan, ti jan. Kòman ti jan? Sa vle di li t avèk sinema, li t avè, li t avè, li t avè papa m tou. Ah ok. Wi, se konsa wi, konsa bagay la. E m pa konnen non pli, èske ou pa gen yon kesyon pou Ton Zimbabwe? Paske m vle poze la Ton Zimbabwe yon kesyon. Non, ou pa ta vle mwen pou poze l kesyon an pito? Non, non, poko Ton Zimbabwe. Non. Li merite yon kesyon wi. Ok, Tonton Zimbabwe. Tonton Zimbabwe, ki manje prefere w? Bon, manje prefere m tout. Kòman tout? Non, tout non. Tout nèt. Sa k vini an m pran. Sa k rive anvan. A vle di ok, ou pa gon, ou pa gon, ou se yon moun ki pa gen manje prefere, nenpòt sa w jwenn ou manje. Epi ou konnen nou se ayisyen nou ye podyab. Ayisyen pa ka gen manje prefere, se sa k vini anvan. Non, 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 ou gen yon manje prefere. Chak moun gen yon manje prefere yo menm. Bon kounye a la, si m di w m renmen diri epi granm maten an la, lè m rive lakay ou mwen di se yon mayi moulen w ap manje, ou p ap ban mwen, w ap di se diri mwen menm manje. Non, ok, tout moun gen yon manje, tout moun manje nenpòt manje. Men gen yon manje ou plis renmen. Fò m pa kache di w m renmen lap veritab la anpil. Ah ok. Wi, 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 m renmen lap veritab la wi. E alò ou se moun ki bò la menm? Mwen menm fò m di w m se moun Lagonav, m te leve Latòti, m fèt Senmak. Wi. Ok, Ton Zimbabwe, nòmalman m gen yon kesyon ki vrèman enpòtan, m vle w reponn mwen sensèman. E ou se yon komedyen ki fè anpil pale de ou nan sinema, e anpil moun renmen w e atravè jan w jwe e jan w bouje sou sèn, ou byen bouje. E kesyon pa m nan, èske w santi w fè yon bon chwa de sinema? Èske se pa yon foli ki fè w antre nan sinema? Paske se vrèman w byen jwe, men èske w santi se sinema menm ke w ta dwe fè? Bon, pou m byen di w frè m, m pa santi m gon lòt kote m te ka alèz ke nan sinema. Si gon lòt kote m te ka pi alèz ke nan sinema, fò se nan syèl mwen ta ye. M tèlman santi m alèz lè m nan sinema, sitou lè moun yo wè m, ti moun yo, ti tchovi yo, lè m di w sa, m santi anndan sinema nèt m ta rete kòm m deja di w, m byen kwè se sinema k papa m. Ok, Ton Zimbabwe. Alò, nòmalman, m vle w di m, èske. nan jenès ou, èske ou poko janm bo a yon gason deja? Sa te manke rive m wi. Sa te manke rive m. Men sa te manke rive m, sa poko rive w? Non, li pa t fin rive m menm non. Men ke ou poko fin twò aje la, e si toutfwa ke Mendel, yon masisi ki trè koni, alò m pa konn si ou tande pale de Mendel. Kòman l rele? Kòman l rele? Mendel. Mendel. Non an bèl wi. Alò, se yon masisi ki trè koni, e si toutfwa l ta ofri w yon 4000 dola ameriken, yon sòm de 4000 dola ameriken pou ta sèlman pase yon moman avè l, al nan otèl, e fè lanmou, tout sa avè l, èske ou ta pran l? Pou m al ki kote ansanm avè l? Nan otèl, tout sa. Men non, ou konnen mwen m pa yon moun ki konn manje fèy. M pa nan manje fèy. Sa vle di, si l vle pou m al pase yon moman avè l, sa vle di pou m ta al lave de twa grenn veso pou li, l ta ban m ti kòb la, m pa gen pwoblèm. Men wout otèl la, m pa fin renmen l non. Non, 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 depi m antre nan otèl la, w antò. E sa fè m pa t ap ka ale. Ok, e tou Zimbabwe, m pa konnen, e m gen yon kesyon pou ou ki ankò, èske ou santi ou fè yon siksè enòm nan sinema a? Sa vle di èske ou vrèman e ou satisfè de sa ke ou ye a nan sinema? Bon, m tèlman satisfè de sa m ye a, dèfwa m konn ap dòmi Zanj Gabriyèl vin ap fimen m pou l voye nan sinema. Wi, o wi, wi, tèlman m renmen l wi. Ok, tou Zimbabwe ou sensè avè m, ou trè serye avè m, e ki pi gwo siksè ke ou fè nan sinema a deja? Bon, fò m di w pi gwo siksè m fè, m pa konnen si ou menm ou konn gade, m nan yon bagay la wi, sa medam yo renmen gade anpil la. M gon ti men, kòman li rele? Yon feyton? O wi, m nan yon feyton. M nan yon feyton ansanm avèk Chili Way Production. Se pi gwo siksè m te ka fè lè w wè m bò kote mesye yo. Sitou mesye yo, gade m pa konn sa yo manje. Yo gon bagay yo chante nan feyton an ki di je suis cap. Gade lè mesye yo ap chante bagay la m di w m santi m gon bagay ki pran m nan pye. L ap moute ansanm avè m. Se pi gwo siksè m te ka fè wi. Alò moun panse yo ta pral di m yon sòm lajan ke w fè deja nan sinema e bon. M panse se sa. Fò m byen di w, se pa tèlman lajan non genyen. Alò ou santi w Si Bondye kreye w pou retire tristès nan kè moun yo, retire tristès, men se pa lajan vre non. Ok tonton Zimbabwe nou retounen avèw ankò. Aprè sinema kisa ou fè? Bon, aprè sinema m gen yon pakèt lòt bagay m fè. Aprè sinema m fè sinema plis sinema men fò m byen di w m se kòman kisa m ye ankò? Men se ou konnen. Sa se ou konnen li pa konn anyen. Men non, ou konnen m te konn al preche nan ti legliz la anba. Non, se predikatè? Wi, m te konn al preche wi, men. Epi se, men non, m panse si w se predikatè ou pral konn sa, e pa m k ap konnen, m pa. Men non, depi frè Aristide vin ap antre legliz la, li pran legliz la pou li, yo pa ban m preche ankò non. Yo pa ban m preche, ata deyò m kwè yo pa ban m. Antouka, nou gen pou n envite frè Aristide nan show lan, e lè l vini m gen pou poze kesyon sa, èske li gen peche vre? Men non, pa di se mwen ki te di sa non. Non, men m pa konnen, paske n ap gade show a li menm. Non, yo ka mare w nan landjèz tou. Non, non, ok, ton Zimbabwe, ki relijyon? M fè tout. Non, men non, Non, yon sèl, yon sèl pou l ye. Sa vle di yon sèl pou m ye? Wi, yon sèl. Bon, e si lè Jezi vini, kounye a l vini nan yon relijyon mwen m tou deyò, m oblije nan tout? Non, yon sèl l ap ye, ou konnen l deja. Men ton Zimbabwe, sa vle di ou nan tout? Nan tout m ye wi. Ou nan pwotestan? Bon, sitou si legliz la fè manje menm. Nan yon jounen m konn vizite nenpòt 3 legliz, 4 legliz wi. Ok, e Ton Zimbabwe, e m pral mande w, nan Etchenmay la genyen plizyè atis fi k ap fè anpil pale de yo nan moman an. E Men fò m di w anvi rale yon paf, ou pa gen alimèt la vre? Ban m di w, sa m ap fè rete byen. Ok, pa gen pwoblèm. Ki fi nan Etchenmay la ke w renmen, ou ta renmen fè yon ti bo pou li nan Etchenmay la, ki fi? Men ou kwè si m di w sa, si m di w fi m anvi fè ti bo a pou li, w ap al chèche l pou mwen? M panse m gen pou m envite tout medam yo nan show a la e pwochèn fwa lè yo vini. Pa vin fè kè m kontan pou granmèsi non. W ap al chèche l pou mwen vre? Oh, m pral chèche l pou ou. Ok, di m ki fi nan Etchenmay la ke w renmen? Men mwen pa nan fi genyen, poukisa se yon sèl ou vle pou m pran? Ay. M vle, ok. Konbyen fi nan Etchenmay la ke w renmen? Ban m, ban m wè, ban m wè. Aprè 1. Non, non, fò w ede m konte, men konnen memwa pa fi. Aprè 1. Yon sèl pou l ye, yon sèl w ap pran. Sa vle di yon sèl la pou l ye? Yon sèl la pou l ye. Ann serye Ton Zimbabwe, di m konbyen, èske w pa gon fi nan Etchenmay la ke w wè, ke w apresye? Depi m wè l, bouch mwen pa grate m. Ki jan l rele ankò? Ti dam li nan bagay la wi, nan Jezi ka fè l wi. Ah, m pa konnen. Se ou k pral di m, m pa konnen. M ap di w non l wi, men se yon sèl bagay sa dwe rete sekrè pou mwen avèk nou wi. Pa gen pwoblèm. Lovely. Ale, depi m wè l bouch mwen pa grate m. Ah, mwen menm? Mwen se sa ke w renmen. M pa ka gade l nan je non. Je m bèl. Alò mwen m t ap pale w, m te gen nan dout. di w sa deja nan Ti Pè Pwodiksyon, men m kite Ti Pè Pwodiksyon, m ale nan HMI, sa vle di, Sa vle di, n atis k ap, Men ou ka fè m pèdi fanm nan, si l konnen m gen lanmou frivòl, li ka tou kite m wi. Alò, m pèdi li. M panse ou ka di l, pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm pou sa. Kèt, ti dam nan wi, e li gon non wi, e lè l ap chante li vrèman bòdè anpil wi, e. M panse, petèt Rutshelle. Ah bon wi wi. Se moun pa m wi. Ou renmen l? Wi, dèfwa nou konn pase yon Men se yon atis prèske tout gason renmen, kòman sa fè sa? Èske ou ka esplike m kòman sa fè sa? Wi, m renmen l pou jan, m renmen l pou jan, pou jan li gon jan, li gon jan. Paske m ap gade lòtrejou la e kòman e konpatnè a wi, kolonèl ap ekri mizik pou fanm nan, bon jodi a ankò ou di m sa se fanm nan ki. Non mwen menm tout nèg sa yo se kò yo y ap bat. Kò yo y ap bat. Mwen menm pa gen, bon mwen menm fò m di w sa mwen menm se nèg Latibonit mwen. Ah wi nèg Mabo. Mabo. Bon e yon lòt fwa l di m li pa ka dòmi. Kiyès ki di, kiyès ki di li pa ka dòmi? Rutshelle wi. An fransè l di m sa wi. Wi an fransè. E a kisa w reponn nou an fransè tou? Non ou konnen m pa, m pa, m pa, m pa bay. Ou pa, ou pa, ou pa bay, di m li klè. Kòman ou pa bay la? Non ou konnen. M pa, nan ti lekòl m te anba pwofesè a pa t tèlman bon nan fransè. Non, paske mwen wè Ton Zimbabwe pa vle pale avè m. Poze kèk, poze Ton Zimbabwe kèk kesyon. Ah wi, fò n poze l kèk ti kesyon wi, paske m renmen gade w wi. Nou retounen avè w ankò. Depi kilè ou jwenn yon ti je t'aime nan bouch yon fanm? Gwo kesyon wi l ap poze. Ou wè sa m te di w talè a? Li pa gwo, li pa gwo. Ou wè sa m te di w talè a? Non, m pa janm, m pa janm, m pa janm pale manti non. Ou wè jan l ap fouye m la, kesyon l ap poze la, se pou l ka konnen. Chak jou mwen wè moun di m je t'aime. Wi, fò m konnen tou. Non, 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 e pa kesyon sa m poze. Ou konnen ou se yon atis vre, ap toujou gen anpil fanatik k ap di, wi, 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 men yon fanm, yon fanm, madanm ou, oubyen yon mennaj ou, konbyen fwa? Bon, sa k vle di a, bon, talè a lè m ap vin la, gon ti fanm ki di m plis ke je t'aime. Antouka, wi, li. Non, non, men ou pa jwe granmoun nan. Non, mwen menm, mwen menm, m pa jwe menm, non. Oh, ebyen granmoun, ok, ban m di w. M se moun ki konn kite moun de men nan tèt yo, wi. Talè, ban m di w, èske w panse w se yon gason ki nòmal ki kapab satisfè yon fi? Bon, m pa ba w manti, m wè nèg la. M pa kwè w ka satisfè yon fi. Ki moun? M kwè ou menm ou 35 Bon, Dezirab pa gen fanm kounye a, fanm nan se fanm mwen ye, wi. Hein? Fanm nan se fanm mwen ye. Ou pran fanm Dezirab? M pran fanm nan, wi. M pran nèt, wi. E m gen bwa dèyè do bannann mwen, wi. M pran fanm nan, m pran nèt, wi. Waw, Ton Zimbabwe. Bon, genlè w pa jwe menm non, Ton Zimbabwe. Se chak jou misye ap kriye, wi. Ok, Tonton Zimbabwe. Yon lòt kesyon ankò. Konbyen fi ou genyen pou le moman? Konbyen mennaj ou genyen? M pa ka konte. Ou ka konte l oh. M pa ka konte. Chak kote m pase m fè mennaj. Ou ka konte l. Non, pa pale de fanatik non, de mennaj. Mennaj. Konbyen mennaj ou genyen? Ah, sa vle di. Ah, ou ka toujou jwenn fanatik ki di fanm ki renmen? Fanm ke ou avè yo menm. Konbyen ou gen nan moman la? Bon, dènyèman, fò m byen di w, m wè, m t ap konte lòt dènyèman, m kwè m pa t gen anvi, bon, m gen yon sèl. Wi, m gen yon. Alò, m konprann. Ou vle konn kòman l rele? Emilia Noël. Apre sa, m gen yon lòt ti piti ki renmen m wi. Li rele Youzli, men m genyen l. Sa rele m razè, m tcheke l. Ou wè sa l ban nou, li ban nou manman l ak pitit li. Non, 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 se mennaj mwen. Se mennaj mwen. Alò, m ap tou pwofite salye moun mwen yo. M ap pwofite salye chak Ayisyen k ap viv toupatou nan lemonn antye, sitou Afriken yo, m ap pwofite salye nou tou. M ap pwofite salye moun Mawon, Divèje, Tirat, Ans Wouj, Alab. M ap pwofite salye nou, moun Pòdepè m yo. Paske moun Pòdepè renmen m anpil. Se moun ki toujou la pou yo sipòte mwen. M ap pwofite salye nou. E chak Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, m ap pwofite di nou konsa, nou gen sèvis taksi koulye a la. Depi w bezwen vwayaje, se nan kapital Santo Domingo w ye, w ap rele Los Hermanos lekòl chofè, li gen sèvis taksi tou. W ap rele nan 829 285 28 10, epi sèvis an kreyòl wi, taksi l ye wi. Ok, Ton Zimbabwe, e m gen yon kesyon ke m vle poze w, men m vle w reponn mwen sensèman, byen ke talè w t ap di m se ou te ou renmen Lovely anpil. Anpil, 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 e pa mwen k di w non, li menm li konn sa tou wi. Gen de fi nan Ti Libè Pwodiksyon, de bèl fanm, e byen ke Lovely se yonn nan yo tou. Wi, wi, wi. Men ou kwè se de sèl mwen genyen. Kès ou prefere, Mago oubyen Lovely? Nan de sa medam sa yo, kès ou prefere? M pa ka pran toulède? Non, ou gen pou pran yon sèl. Yon sèl pou pran, kòman E se si w pran Lovely, ou pa ka Mago Mago, ou pa ka nan bagay Mago ankò, ou konprann? Men si m gen youn piblik, m gen lòt la an sekrè. Sa k an sekrè a? Poukisa? Men non, ou konnen pousyè a ka kawotchou m, kawotchou m pran pa nan wout, m fè m retire m mete lòt la. Mago ou Lovely? Ou kounye a la ou mete m nan gwo pwoblèm wi la. M pa ka di w li nan zòrèy? Non, ou pa ka di m li nan zòrèy. E fanatik yo di la, nou. Gen pa pwoblèm non, mwen menm, m konnen bagay yo deja. Di w li nan zòrèy? M konnen yo deja. M pa ka ekri w? Non, ou pa ka ekri m. M pa ekri w mesaj. Men sa vle di koulye a la menm pou m di l? Li pa prive, kounye a pou di l, kounye a. Men, m pa ka di non l aprè tou? Non. Kòman moun nan rele? Bravo ou Lovely? Kesyon an rèd wi, fò m ta pran ti kou. Bon, Love Margot. Ah wi! Love Margot. Ay, non, pa sa men yo ti dlo. Fò m ta bay, si m renmen moun nan, fò m ba l yon ti sinon. Ou konprann mwen? Fò m ba l yon ti sinon. Talè, lè w di Love Margot, kiyès w ap pran la? Men non, se pa sa w te di? Tout te di wi, li di Love Margot. Li dakò. Ok, Ton Zimbabwe, monchè, n ap pran yon poz, n ap retounen aprè poz lan. E paske nou gen anpil bagay pou n ap pale ak Ton Zimbabwe, m swete ke ou menm fanatik k ap gade show a, e pa bliye pataje, e pataje, abòne. So, ou menm tou ki gen yon fanmi w, yon zanmi w ke w ta renmen, menm jan w wè sè t di talè a la, ki bezwen taksi, pa neglije rele Los Hermanos pou taksi. Epi bon bagay. Ok, Tonton Zimbabwe, nou retounen avè w ankò. Tonton Zimbabwe, ki dènye desepsyon ou pran nan vi w deja? E poukisa? Èske ou konprann lang dominikèn nan? Paske li prèske pa pale kreyòl, ou konprann sa m di w la? Men non, ou konnen mwen menm papa m se dominiken li ye. Oh wi, papa m te sot Ayiti depi lè l te tou piti, li te vin koupe kann. Epi yo fè m isit. Sa nan lopital Sen Nikola. Ok, Zimbabwe. Ebyen, fò m byen di w, pi gwo desepsyon m pran nan vi m, sa vle di vi m konnen, rès m poko fin konnen yo, Jezi konnen. Sa w pran deja, mwen di w. Ah, ok, sa m pran deja, mwen se sa m pral pran, wi. Ebyen, pi gwo desepsyon m te pran nan vi m, sa tris anpil, wi, lè m te gen 14 ane, e lè a m t ap fè, ki klas m t ap fè ankò? M t ap fè klas 1. Wi, lè m t ap fè klas 1, nèg te apèn ap pale ti franse yo. E fò m byen di nou, m sot nan yon fanmi ki pòv anpil. Mwen, lè m ap grandi, m te jwenn manman m se te yon pòv malerèz ki te pi pòv nan zòn kote nou rete a. E pi gwo veyikil yon moun te ka posede, se yon ti bourik. E moun ki te gen pi gwo kay nan zòn nan tou, se te yon kay tòl. E yo bagay avèk klis, epi yo mete lacho sou li. Ebyen, m t al koze avèk yon ti fanm, epi l di si jouk mwen menm tou m ka, m wè m sanble avè l. Jouk ou menm tou ou ka nan mennaj. Lè m mande l sa k fè sa, l di w pa menm gen kot pou rete vrèman vre. E gen moun ki te gen kay, se te avèk tèt kann yo te kouvri kay yo. Bon, lè sa manman m pa t posede kay, sa te fè m kriye anpil. Se te pi gwo desepsyon, e pou mwen menm se dènye desepsyon tou m ka pran nan vi m. Se te vrèman tris. Pa gon lòt desepsyon k ka fè m pi tris nan vi m ankò. Waw, sa frè m fè m vrèman tris. Wi, wi, li make lavi m, li make lavi m. Se lavi, paske sa yo enpòtan pou yo rive nou antanke imen, e yo ba nou fòs pou nou avanse pi devan. Ah wi, li ban m fòs pou m avanse. E fò m di w mwen menm, mwen menm, m ap konstwi anpil kay wi. M ap kon, ap tande, ap rele m bizonon ayisyen nan fè kay. Oh wi. Ok. Ok, ale Lovely. Ok, pandan se tan w ap fè anpil kay la, èske moun sa ki te fè w desepsyon sa, kote moun sa ye kounye a? Èske lè ou fin fè apatman sa yo, èske w ap rele l yon jou pou fè l wè yo oubyen kòman w ta vle tire l revanj? Bon, pou byen di w, mwen menm, mwen m se yon moun ki pa renmen tire revanj. M pa renmen fè l, e paske lè Bondye beni w, li beni w san repwòch. Tout fwa ke moun nan te fè w yon bagay, w al rele l, w al montre l, ou ka fè moun nan gen plis ògèy, li ka menm retire lavi w. Men tou senpleman sa l di m nan, li pa desann moral mwen, okontrè l monte moral mwen jis pou m kapab fè efò pou m posede yon chanm kay. Se yon moun konsa m ye. M dakò avè w, e Ton Zimbabwe. E m gen yon kesyon pou ou, ki dènye fwa ou te fè yon frijidè pitit pou ou? Bon, se yon bagay ki pa janm nan ide m, ni nan entansyon m tou, ni m pa ta swete yon moun genyen nan entansyon. Oh. Men m ap pale w de vi jenès ou, lè w te jèn, e pa pandan w vin granmoun nan la non, pandan lè w te jèn, èske w pa t konn fè yon frijidè pitit pou ou? Bon, mwen m se yon moun ki fèt tou granmoun. M fèt tou granmoun, e kòman m ka esplike sa, paske lè m leve m te jwenn manman m sèlman pòv fi, papa m pa t nan zòn nan, sa vle di depi m leve se mwen premye pitit, fò m di w m leve ansanm avèk bout manchèt mwen, bout wou. M leve tou granmoun. Sa vle di m konn mizè, m pa wè rezon pou on kreyati tonbe nan vant yon moun, Si ou te genyen kran, ou te asepte antre kote ou pa t dwe antre a pou ti inosan an tonbe, m pa wè rezon pou retire lavi l. Bon, jiskaprezan m dakò avè w, e jiskaprezan tou m kapab di w ap byen pase. E, Ton Zimbabwe, èske ou poko janm tande yon rimè sou deja, swa yo di w yon bagay ke w pa rete byen di, swa yo ta di w vòlè oubyen w pa pitit manman w tou sa? Èske ou poko janm tande yon rimè sou konsa? Mwen te, se pa rimè menm m te pran yon jaden baton wi. A wi, m te pran yon jaden baton, verite fò pale. E se te an 2005, Senmak, e m te pran yon jaden baton pou gremesi. Ou t al vòlè yon bagay moun? Men non, m pa t al vòlò non. Men kòman ou fè pran baton? Akize wi, yo te akize m. Oh men! A wi. Akize. Akize yo te akize m wi. Sa biza pou kisa yo akize w? E sa w di nou, nou pa konnen, men yo pa fè. Petèt ou te konn bagay la vre. Non men non mwen menm m pa bicha. A bicha k vòlè? M pa di l vòlè non. Non, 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 men non, atis sa se yon atis ke m Non, non, Jesifra avèk bicha te gon pwoblèm. De yo tou le 2 te sòti ansanm, men se fò m di w se nan jaden la moun yo t ale wi. Oh. Oh wi, kounye a la, lè mèt jaden an vin parèt kounye a la. Atis sa, atis sa. Jesifra kouri. Men se Bicha k te rete. Atis sa si yo tande vin, bon, m pa la. Non, non, se verite m ap pale wi. Bicha pa ka rete, pa ka rete nan toutouni non. Bon m di w atis sa. E Bicha se yon atis ke m gen anpil respè pou li e m konnen se yon gwo atis. Mwen menm tou m gen respè pou li wi. Men la ou di yon bagay la si se vre, monchè l ap pèdi respè devan m. Non mwen menm mwen menm bay verite. Di Bicha retire m retire chemiz sou li pou wè. A di l gen mak nan kò l. Wi nan do l li gon mak. Sa ou konn klis, ou konn sa k rele klis la? M pa konn bagay sa. Yon bagay yo konn pase nan panno kay yo pou ka kenbe lacho. Men talè w di m. Èske w gen mak nan do w tou paske w te di m yo te bat ou anlè pou yo te lè yo te akize w la? Non men non m poko janm di w kijan yo te bat mwen se bat nan pye. Wi fò fò fò. Eh Ton Zimbabwe monchè ou vrèman entèlijan. Wi. E malgre ou kòmanse aje men m santi lespri a trè jèn mwen kontan sa. E banm di w non Ton Zimbabwe èske w gon pwojè e paske nou konn w se yon atis ki vrèman travay anpil èske w gon pwojè e kote w kapab di atis fanatik ou yo tann e kilè ke l ap soti si w gen yon pwojè? Bon si se pou pwojè nou gen anpil pwojè pa bliye ke ou menm ki se fanatik Chidiwoy Production pa bezwen dekouraje e se youn retire youn o youn pouse lòt pouse lòt. Gen pou mwen gen pwojè ou konnen ke nou menm nou pa ka rete sann pa travay travay la se nou k pou fè li poun kapab pote bay fanatik yo nou ansanm avèk Chidiwoy Production e nou ap travay ou konnen nou gon pwojè nou gon feyton Jezi ka Bondye ka fèl. E aprè feyton an fini menm avan l fini menm m kwè ke n ap deja gon lòt pwodiksyon ki deja sou beton. Fò m di w nou menm se yon fabrik nou ye. Nou pa gen pou ke fabrike. Nou tankou Mazda. Ok, pa gen pwoblèm. E Lovely, nou gen nou gen antou 4 kesyon pou nou poze avèk Zimbabwe pou nou prale. Ok tonton Zimbabwe, ki peyi ou ta renmen vizite? M ta renmen vizite Zimbabwe. Ah sa fè ou rele Zimbabwe. Wi m renmen peyi sa anpil. M renmen l anpil. Se youn nan peyi m ta renmen vizite. Ok Zimbabwe, ki pi gwo rèv ou, ou di mwens ki konsèy ou kapab bay avèk chak fanatik k ap gade show sa, chak grenn fanatik Tele Show k ap, ou panse ki pi gwo konsèy ou ka ba yo, sitou pou jèn k ap viv an Ayiti yo, yo souvan ap sal imaj yo, èske ou gen konsèy pou fanatik sa yo? Bon, pi gwo konsèy m kapab pote pou fanatik Chili Show yo, fò m di nou, lè n ap vin moute sou chanèl la, fò n pa vin avèk men nou konsa, fò n mete gan. Paske s on chanèl ki tèlman cho, depi w manyen l konsa, w ap boule. Mache avèk vantilatè w tou. Epi chak jèn ki se Ayisyen, kèlkanswa kote ke w t ap viv la, kenbe dinite w. Kenbe dinite w, sonje ke se Ayisyen w ye. Nou gen dwa pòv, men fòk nou montre ke nou gen plas nou nan sosyete a. Paske si sosyete a pa t gen pòv, se si rich sèlman ke l te genyen, li pa t ap gen sans. Bondye pa janm fè anyen ke l pa, li pa bon. Chak sa Bondye fè, ou gen dwa pa konprann li nan moman an, men pi devan w ap konnen pouki. Fòk te gen rich, fòk te gen pòv. Se menm jan an tou, fòk te gen Dezirab epi gen Zimbabwe. Ou konnen pi fò se misye tou. Se sou mwen l ap kopye. A wi. Men mwen konnen tonton Dezirab la avan, men sak pase? Ki moun ki la anvanm nan? Tonton Dezirab. Dezirab? Bon m pa kwè Dezirab pa pitit mwen. Hein? M pa kwè Dezirab pa pitit mwen non. Men m konnen misye sou tèren an. Se yon bagay tout moun konnen wi, nan pa manman misye te konn ap mache ansanm wi. Te konn ap kenbe menm. Wi, bagay serye wi. Lovely, gon dezyèm kesyon ap jis avan pou ke n ale. Poze tonton yon kesyon Lovely. Ok tonton Zimbabwe, si w ta arive gen lajan pou le moman la. M pa konn kòman w ap fè lajan si w ap saka nan bòlèt. Oubyen m pa konn si w ap jwenn yon travay ki ap antre lajan sou ou, kisa ou ta panse a fè avèk lajan sa yo? Bon, si Bondye ta fè m favè l ban m lajan koulye a la, gen yon pakèt bagay mwen wè ke m te ka fè ansanm avè l. Yon bagay ki plis nesesè. Pa egzanp, chak fi mwen wè k ap travèse fwontyè avèk yon timoun piti, mwen t ap fè l retounen sou responsablite m. Wow! Chak fi m wè ki ansent k ap travèse fwontyè a, m t ap fè l retounen sou responsablite m. Epi nan zòn kote m soti nan Mawo, se yon zòn kote se ni pòv k ap viv ladan l. Pou moun yo jwenn swen lopital, yo oblije kouri machin dezèdtan edmi pou yo vini Gonayiv pou yo ka jwenn swen lopital. Lè m di w kouri machin nan, se pa mache bourik non, kouri machin. Pa menm gon dispansè. Sa vle di pa gen yon majistra, pa gen yon depite, pa gen yon azèk, pa gen yon senatè ki wè nesesite yo, mwen m t ap fè yon dispansè pou yo. M t ap fè sa pou yo. Se a felisite. Wi, mwen m t ap fè. M felisite w pou sa. Wi, apre sa m pa kache di w mwen m t ap fè anpil. Men souvan, gon bagay mwen gade nan pifò Ayisyen, lè yo pa gen kòb, yo toujou gen anpil bèl pwojè. Menm pou lè menm senatè, depite, depi moun nan gen se kandida, oubyen li se yon lidè, li ta bezwen lidè tou, li bay anpil pwomès. Men, èske si w te gen kòb vrèman vre w t ap fè sa w di yo la? Bon, fò m di w, kòm ou vire nan politik ansanm avè m, mwen menm, menm delè m ta gen posiblite, m pa t ap antre nan politik ayisyen. Paske politik ayisyen se twò gwo chay ou kapab pote. Ok fanatik yo, m ap tann kòmantè nou, kite kòmantè nou ki nenpòt sa nou ta vle, ke si nou ta vle yon lòt atis nan Tchilwa Production, epi kite kòmantè nou, epi n ap fè l pou ou. Merci beaucoup. Ciao. Ok deja yo di yon gran mèsi avèk chak grenn fanatik kap gade show lan nou toujou se yon plezi pou nou ken salye w nan lè sa e pa bliye mèkredi e nap genyen yon gwo bout atis nan kay la avèk nou kap Kervens Maestro e nou panse ke nap toujou fè kè w kontan ou menm ki la ki ta vle patisipe pou kontakte nou pa neglije fè sa e nou santi nou kontan pa bliye kameramann peyi a T-Roy production bon bagay ou menm ki ta renmen ki ta gen yon video yon nenpòt sa ke l ye a Nenpòt feyton ou ta renmen fè, nenpòt mizik ou ta bezwen filme, nenpòt pwogram li ye a, T-Roy production, T-Roy production, wi. Ok e nou prale nap lèse w e nou nap mande w tou pataje e channel pataje link lan pou plis moun kapab wè atis nou yo kapab dekouvri yo e konsa tou ou va konprann plis de atis nou yo e nou baw randevou mèkredi apati de 7 è nap gen yon gwo gwo bout tonton atis nan kay la bon bagay so tchaw nap wè mèkredi.